Hello mes amours, kòman nou ye? Se Cassandra Pierre ki rantre nan kay la avèk yon lòt videyo. Sa fè lontan ke m pa fè videyo mete sou YouTube, so nou va eskize m. Videyo jodi a, avan ke m rantre ladan li, m ap tou mande nou pou nou abòne, moun ki ap gade m pou premye fwa, abòne ak chanèl la, nou p ap regrèt, e envite yon zanmi vin abòne. Se sa ke nou toujou ap mande chak tan, abòne, abòne, abòne. M pa konn jiskilè n ap fin mande sa, men nou oblije. Ok, videyo jodi a, m santi ke m ta fè ti tankou ti pale sou, si sa konn pare sa yo, ok. M ta fè yon ti pale sou videyo Bedjine ki te soti, mizik Bedjine ki te soti avèk Natacha, ki t ap plede pale mizik lan mal, ki te pran sa mal, ki te panse ke se te yon mizik, kòman m ta di sa, yon mizik ke timoun p ap ka tande, ki p ap sonnen byen nan zòrèy moun. So, aprè ke l te fin tande mizik lan, wi, li te vin felisite Bedjine, epi li te di Bedjine, eskize m, li te di Bedjine, li chanje mizik la, sa fè l plezi, bagay sa, ok, brèf. Pou mwen menm, m pa wè mizik la se yon mizik ki te chanje. Se jis tande, nou pa t tande anpil nan mizik lan, epi yo gentan ap jije. Yo jis tande, lè w koupe m, sa gentan fè yon gwo pale avèk ti repriz yo te bay nan mizik la ki yon ti jan parèt, yon jan tankou se yon mizik ki parèt konsa vre, tankou li vle moun nan vrèman, you know. So, Natacha te pran sa mal, Natacha t ap gentan jije Bedjine pou mizik lan. Li desi, anpil bagay, se jèn tifi w ye, bla bla bla. Ok, konsèy ke m vin pote ba Natacha, lè ou pa fin analize yon bagay, ou pa tande bagay la byen, ou pa fè kòmantè sou li. W ap rete tann. N ap rete tann. Se jis ou tande yon ti mo ki di, m vle koupe m. Ou pa fin tande koupe m sa. Mwen menm, pou mwen menm, mizik la pa chanje. Mizik la pa chanje, pa gen anyen ki chanje ladan l. Se konsa mizik lan te ye. E ke yo jis lage l konsa, paske se konsa yo konnen ke pral fè nou pale anpil, k ap vann pwomosyon, k ap fè pwomosyon pou mizik la. So, avan ke nou tande yon bagay, nou sipoze tann lè bagay la soti avan ke nou jije. Mezanmi, anpil moun pale anpil, Bedjine dis, Bedjine desi, nou desi. Oh, kote sa la vin lage nan zòrèy a moun, moun ki gen timoun p ap ka tande bagay sa, anpil koze. So, mwen menm m te rete nan silans mwen, m ap tann. Vrèman vre, lè mizik lan vin sòti, ou wè se yon bagay, yon lòt bagay diferan. Sèl sa ke m remake nan mizik la, Bedjine vle moun nan koupe l sa. Chou manman. Mommy busy, ok? Don't cry. I'm coming. Li vle moun nan koupe l sa. Ok? Men, poukisa ou vle moun nan koupe w sa? Se yon abitid moun nan genyen, se yon lòt bagay l ap fè ke w pa renmen. Ou vle l koupe w sa, sa vle di pou l sispann fè sa l ap fè a. Men, ki pa gen rapò avèk tout lage kò atè sa nan dlo lapli, toutouni, prèske toutouni jan manman w fè w, epi w ap woule atè a, pou moun ou vle koupe w sa. Non, sa m wè yon ti jan dwòl. Yeah, so sa te sipoze chanje nan mizik lan, paske yon bagay ou vle koupe l sa. Tout demagoji sa yo, tout kò ap vann, non. Kòm Bedjine se yon moun ki konsa, li pa renmen mete rad sou li, so, pa gen moun ki ka di, ki ka bagay sa, se pèsonalite moun nan. So, nou pa ka di anyen, men m jis pote yon ti pwen de vi nan sa. Konsèy mwen pou Natacha, m pa konnen se paske Bedjine pa te janm okipe w de mizik Kitana Gou an, ki fè ke ou te vle desann tifi a, ou te vle desann li pou mizik lan. Woy, denigre pou jan w tande mizik lan, gade Florence ki te, oh, Florence pale yon jan, li pa pale yon jan ki banal, men li pale yon jan pou moun ka konprann, e pou pale pa soti twò vif, Rutshelle pa soti twò vif, Rutshelle pa soti twò vif, Rutshelle nan mizik li an k ap pale, li vle, lanvi, se lanvi li demoute, lanvi, epi tout dèyè Rutshelle, ti gason pla nan tout dèyè Rutshelle lan, tout sa yo pa ladan tou. Vu ke se zanmi w yo ye, moun ki reponn ou. M si, si Bedjine te reponn ou te pale ansanm avè w, di w mèsi, e menm jan Richelle te fè. Mwen, moun sa yo se pwomosyon yo bezwen nan men w, yo bezwen w pale plis de yo. Ki fè ke ou wè ke pa Bedjine nan li te gentan, ou te gentan vle voye l anba bòs la. Sa fè lè Kadilak avèk Bedjine te nan Guy Wewe Show, yo te di lè w poko pran san w pou tande yon bagay, ou pa kouri pote jijman w sou li. Ou pa kouri pote jijman w konsa. Ou gentan ap di, oh, si Gloria ap tande mizik sa, sa Gloria chache nan mizik la? Sa Gloria chache ladan l? Si ou pa pase anndan kay ou pou Gloria tande, kote Gloria pral tande bagay konsa? Hum? Kote pral tande bagay konsa? E pou l ta mete nan tèt li timoun ki rete isit, m vle w koupe m, epi pou l ta al ekri l, m si ke Gloria pa t ap ka menm ekri sa sou Google, li pa menm konn sa sa vle di menm. Donk, ou te jis bezwen desann Bedjine ba pou paske ou desi de mizik ke l fè a, bla. Non. Paske ou t ap plede fè pase Kita Nago, Bedjine inyore w, li pa janm reponn ou nan ti mizik sa, ou pa t menm tande l la, ou te gentan bezwen kritike l pou sa. Ou pa t bezwen fè tout bagay sa. Ou kritike l anpil, ou kritike l anpil, ou kritike l anpil, ou monte tèt lòt medam yo wo, Florence k ap pale de pou l fè l ti se la. Kòman ou te rele mizik Florence sa menm? Mizik li te soti lòt jou an. Mwen menm, m pa rayi Florence non. Men, ou pa ka pran yonn pou, ou pa ka mete yonn nan bòs sa, epi lòt la menm ou voye l anba bòs la pou figi pa, pou paske lòt la pa nan ran w. Ya, mizik yo gen rapò avèk sa yo. Mizik yo gen rapò avèk bagay seksyèl. Yes. Se pa sèl lè w ap fè sèks ansanm avèk yon moun, bagay pou moun pouse, li baze de bagay seksyèl. Yes. Mizik yo baze de bagay seksyèl. Donk, mwen menm, Natacha, sa m ta di w ankò, bay tifi an vag li, mizik la sòti, li sòti bèl mizik, ok, tout moun dakò, men sèl sa ki m pa te dakò, se kote ke l ap woule tout kò l atè a, tout dèyè, tankou se yon moun l ap, se yon moun k ap fè, l ap ba mesye a tiz, ou konprann? M menm pa t wè mesye a kanpe yon kote, ok, si ke mesye a ta, li ta mete mesye a chita oubyen mete mesye a kanpe lè l t ap fè sa yo, m ta ka konprann. Se sa ke li fè pou fi mesye a, l al chache nan lòt fanm deyò, li fè sa yo pou li. Lè l di w sispann chache nan lòt sa ke m ba ou, sa m t ap konprann si l te mete mesye a chita, ok, li t ap fè bagay pou li, fè ti vire tankou koulèv, fè grimas, la ok, m te ka wè se bagay. But, mesye a pa la epi se anpil grim, anpil kouche sou kanape pye anlè. Non, li pa mache ansanm avèk tèks lan. Sèl sa, ok. Men apa de sa, pa gen koze de m vle koupe m de vye bagay ladan. Donk, mèsi anpil pou chak grenn moun ki t ap gade videyo sa. Se te Cassandra Jean Michel. Sa fè lontan ke m pa te pase sou YouTube la. Pa konn si yo va fin mete m deyò, non. Nou va kontinye abòne e pote pwen de vi nou sou sa ke m sot di yo. E n a fè m konnen sa k pase. So, thank you so much. À la prochaine. Bye.